Zanmi Enfo Pam TV yo, kòman nou ye? Jodi a Enfo Pam TV pote pou ou yon bèl videyo kote ou pral aprann kòman ou kapab mete yon foto sou aryè plan WhatsApp ou. Mete yon foto sou aryè plan WhatsApp ou se kisa? Se mete foto a anba konvèsasyon, anba tout konvèsasyon w ap fè sou WhatsApp. Egzanp, w ap ekri oubyen voye odyo bay yon zanmi w ebyen foto w ap parèt anba konvèsasyon an. Byen rapid, ansanm avèk Enfo Pam TV ou pral aprann kòman pou w kapab fè sa. Pandan n ap di w pa neglije abòne a chanèl la, pataje videyo yo avèk fanmi w, zanmi w pou ke yo kapab aprann menm jan ansanm avèk ou. Pandan w ap peze bouton abòne a zanmi m, nou pral montre w byen rapid kòman w kapab fè sa. Ou peze bouton abòne a deja? Ebyen si w fin abòne a chanèl la, kounya la nou prale pou wè kòman ou kapab mete WhatsApp ou sou notifikasyon pi pou ki se. Pandan ou sou YouTube, ou sou Google, ebyen yon moun voye yon mesaj ba ou, ou pa bezwen kite YouTube oubyen Google pou al reponn moun nan. Ebyen notifikasyon sa li menm l ap ba w aksè pou kapab reponn mesaj la san ke ou pa soti sou YouTube. Byen rapid, abòne epi nou pral aprann kòman ou kapab fè sa. Baww! Ebyen kounya piske ou fin abòne a chanèl la, nou pral wè kòman ou kapab fè tout sa yo ke nou pral montre yo. Pou kapab mete foto w sou aryè plan WhatsApp ou, ou pral klike sou aplikasyon ki rele WhatsApp la. La, lè ke ou fin klike sou aplikasyon an, zanmi m, li gen 2 fason ke ou kapab mete foto a sou aryè plan. Men kiyès nan nou ta montre w la? Nou prale nan fason ki pi senp lan pou ke ou kapab fè l pi fasil. Pou kapab fè sa, ou pral klike sou nenpòt kontak ki nan WhatsApp ou. Pa egzanp, nou pral klike sou kontak sa a. La, ou klike sou kontak la, epi pou ke ou kapab mete foto a sou aryè plan an, ou prale, tankou la w ap wè anba konvèsasyon an li menm, li gen yon foto k ap pase. Li gen yon foto k ap pase, se konsa pou ke ou menm ou kapab fè l. Ou prale nan 3 ti pwen yo anlè e adwat, epi la ou pral klike sou wallpaper. E lè ke ou fin klike sou wallpaper, w ap wè la l ap ba w plizyè opsyon. Genyen, si w kapab, tout opsyon sa yo se kote ou gen foto. Men la, no wallpaper se si ou pa bezwen mete okenn foto. Oubyen konsa tou ou kapab te mete yon foto oubyen ou te gen yon foto deja nan fon ekran an, ebyen kounya la ou menm ou kapab retire l. Tankou la, mwen menm m pral chwazi yon foto nan galri. Si ou menm foto pa w la se nan galri li ye, ou pral klike sou galri. Epi la, byen fasil, jis pou m ba w yon egzanp, mwen pral chwazi youn nan foto sa yo. Ou chwazi foto a, epi la, li pral mande pou ke w kapab ba l ok. E yon fwa w ba l ok, ebyen foto sa li menm l ap tou anrejistre nan aryè plan WhatsApp ou. La, ou pral ba l ok. Epi rapidman, foto a li menm, li deja chanje. Ebyen kounya zanmi m, piske ou abòne a chanèl la, w ap ede nou avanse, w ap pouse nou, w ap pataje videyo yo, nou pral montre w kòman pou ke ou kapab mete WhatsApp ou sou notifikasyon pop-up. Ki se kisa? Notifikasyon pop-up la kapab ede w pou ke ou kapab, lè w ap fè yon bagay sou telefòn ou, ou sou YouTube oubyen ou sou nenpòt lòt aplikasyon, yon zanmi w voye yon mesaj ba ou, ou pa bezwen soti sou YouTube pou ke ou kapab reponn mesaj la. Avèk notifikasyon sa, byen fasil, ou menm w ap ka reponn mesaj la san ke ou pa soti sou YouTube. Nou prale pou m kapab montre w kòman ou kapab fè sa. Ou prale sou 3 ti pwen yo anlè e adwat. Epi la ou prale sou reglaj. E lè ke w fin klike sou reglaj, ou prale sou notifikasyon. Epi ou pral wè la gen pop-up notifikasyon. W ap klike sou li. La, piske telefòn mwen an te deja sou notifikasyon an, ou pral wè la, li menm, nenpòt mesaj moun voye ban m, m pral bay nou yon egzanp. M ap soti nèt pou ke m kapab ba w yon egzanp pou wè kòman mesaj la li menm l ap monte sou ekran telefòn mwen. La, ou pral wè kòman li kapab monte. La, byen rapid, ebyen la, nenpòt bagay m t ap fè sou telefòn nan, l t ap toujou monte sou ekran konsa, epi ou menm w ap kapab reponn moun nan la, san ke ou pa soti sou WhatsApp byen fasil. Ebyen zanmi m, se konsa avèk Info Pam TV, e lè ke w ap retire l, w ap mete l sou no pop-up, oubyen ou kapab mete l sou only when screen off. Alò, se konsa ou kapab. e fè ti bagay sa yo ki trè fasil, sekrè ki kache nan WhatsApp ke ou menm ou pa konnen. Pandan w ap gade videyo a, si ke li enterese w, pataje videyo a avèk fanmi w, zanmi w, abòne a chanèl la pou ke ou kapab ede chanèl sa li menm li avanse pi devan, e konsa pou n kapab toujou ankouraje pote bon jan videyo pou ou. Zanmi m, mèsi paske ou te prete nou pasyans ou, ou te prete nou atansyon pou ou te kapab gade videyo ansanm avèk nou. Avè w, Info Pam TV, epi.